Bonjou, bonswa tout moun, depann de lè wap gade video sa. Donk jodi a son plezi pou m twouve m dèyè kamera sa, pou m fè yon ti pale avè nou. Non pa m se Chéri Kenston, donk jodi a m vin pale nou de Kens Production. Men, pou plis detay, map kite nou avèk Ton Vag ki pral di nou plis bagay sou Kens Production. Bonjou Kenston, bonjou tout fanatik. Donk jodi a son plezi pou m dèyè kamera sa. E kòm Kenston te di l deja, non pa m se Ton Vag. Jodi a m vle vin pale avè nou de Kens Production. Kisa k Kens Production? Kens Production an li menm, se yon gwoup e k ap fè aktyalite sou YouTube, Facebook, TikTok. Ou menm ki ta renmen swiv nou sou YouTube, sou Facebook, sou TikTok, w ap nik pran telefòn ou, ou ekri Kens Production. Lè w jwenn Kens Production an, w ap abòne epi w ap aktive ti klòch notifikasyon an defason lè n lage yon videyo pou YouTube ka avèti w sa. Donk, anplis, nou gon feyton ke n ap jwe nan moman an la ki se Yon jou l ap jou e k ap fè malè sou YouTube la. Donk, m swete nou al abòne, al swiv feyton an. Donk, e se ap ankò mye. N ap jwenn anpil leson moral. Donk, m panse k ap bon pou nou. Apre sa, dotanplis, nan Kens Production, nou fè, nou ofri dot sèvis. Pou n site pou ou, nou fè photoshoot, montaj videyo, nou fè videyo klip, nou fè flyers, nou fè live. Donk, an jeneral, e nou bay sèvis pou tout okazyon nèt. Donk, pa bliye tou, si w bezwen fè yon logo, toujou menm sèvis la. Kens Production li menm, e w ap jwenn li nan komin Mont Kochi, nan lokalite Gwabare. Donk, ou menm ki ta renmen rantre nan kontak ansanm avèk nou, w ap nik tape 33 89 71 00. W ap tape 32 25 14 78. Ou ka rele nou, ou ka ekri nou sou WhatsApp. Donk, s on plezi, n ap tann tout moun. Babay.